Tima, m espere w byen. Nou pa wè n ni pale kèk jou. Men ou toujou nan kè m. Ou sonje pye mango w te plante an? Li gentan kòmanse donnen wi. Ou menm sèlman ki rete pou vin keyi yo. Gras a Dye mwen menm, mwen anfòm. Lòt jou, tansyon m monte men wotè. Si se pa t pou makomè m Janin ki kouri fè on ti te pou mwen. Pitit mwen, humm! Pito m pa pale. Manzè toujou byen pran swen m. Toujou di Bondye mèsi m gon moun konsa bò kote m. Ou menm tou pitit gason m, ou gen pou kontre moun sou chimen lavi w k ap toujou la pou ou. Gen de lè tou, w ap gen pou w chwazi moun w ap kenbe bò kote w yo ak sa w ap fè distans avè yo. Menm jan mwen menm m enpòtan pou ou, manman w Linda, papa w Gito ak tout ti zanmi w yo, n ap toujou la pou rès lavi w nan bon moman ni tou nan move moman. Fanmi sa yo se richès lavi m. Mwen toujou rete konekte avè yo pou nouri relasyon n. Anpil ane pral pase, sosyete an ap chanje. Ou gen pou vin gran pou gen pwòp pitit pa w. Pa janm bliye rete pwòch fanmi w ak zanmi w. Sekrè an se kominikasyon. Manno pitit mwen, konnen mwen fyè de ti jennonm ou ye jodi a e kokenn gason w gen pou vin demen an. Grann, mèsi pou tout kasèt ou te konn voye pou mwen yo. Jodi a, men yon ti kado pou nou ka pale pi souvan. Mwen renmen w anpil e konnen m ap toujou la pou ou.